jan l di a. Nou konn non nèg la, misye Richelain Estimable. Nou rete la n ap preche, e se pa yon bagay ki fasil, gen anpil pèsekisyon pou n te kite levanjil deja. Nou jwenn anpil atak, nou jwenn anpil pèsekisyon. Se paske w pa priye seryezman. Konbyen moun tande sa m di a? Konbyen moun tande sa m di a? Depi w ap priye seryezman, Satan pa ka pa atake w menm. Paske, lè yon mango pa fleri, pa gen moun k ap wè w sou li. Lè mango a kòmanse fleri, pa gen moun k ap voye wòch. Lè l pot ti mango, moun pa. Men depi l kòmanse rèk, gen grenn je k kòmanse gade konsa. E sitou, si timoun nan nan yon peyi grangou, se timoun nan k espwa. Depi te gon grenn ki tonbe deja chak maten, menm 3 ti bannann anba pye a. Paske gon bagay. Sa ki, e se pa, timoun nan pa lè anba pye mango a pou granmesi, se mang lan ka tire l. E se pou lòt mang yo dakò y ap pran kout wòch. Paske depi w mi y ap voye wòch sou ou. Depi w ap sèvi Bondye tout bon, y ap voye wòch sou ou. Depi w ap priye tout bon, y ap voye wòch sou ou. Satan ap fè moun voye wòch sou ou. Bay moun ki bò kote w lan lanmen. Di lè a rive pou montre sa w ye a. Èske w tande sa m di a la? Se yon gwo bagay nou di la, yon gwo vèsè. Di lè a rive pou montre sa w ye a. M ap li lekti sa a nan 4, 3 vèsè. Se Akt chapitre 4. Vèsè 18 la n kòmanse. Ak chapit 4 vèsè 18 la. Se konsa m di pou di moun nan, lè a rive pou montre sa w ye a. Et les ayant appelés, ils leur défendirent absolument de parler et d'enseigner au nom de Jésus. Pierre et Jean leur répondirent, Jugez s'il est juste devant Dieu de vous obéir plutôt qu'à Dieu, car nous ne pouvons pas ne pas parler de ce que nous avons vu et entendu. Ils leur firent de nouvelles menaces et les relâchèrent, ne sachant comment les punir à cause du peuple, parce que tout glorifiait Dieu de ce qui était arrivé. Car l'homme qui avait été l'objet de cette guérison miraculeuse était âgé de plus de 40 ans. C'est la parole du Seigneur. Nou sonje sa m sot di pou n di moun nan? Ki sa m te di, mezanmi? Moun dèyè yo, leve men nou mwen. Èske nou la, moun dèyè yo? Bondye beni nou. Sa se listwa de Pyè. Pyè se premye disip Jezi k rele pami lè 12 apòt. Pyè te savè ni li ni ekri on pourè di. Paske yo te rele yo moun ki pa gen enstriksyon, ki vle di pou moun sa yo, Pyè pa t konn li, nou te ka di. Men sa m renmen nan Jezi. Kòman Pyè fè pa konn li? Pou Jezi ay chwazi yon nèg konsa? Mesye gen teyolojyen la, nèg ki nan etid biblik yo. Si n konte, si gen nèg la, si n konte sou bagay y ap di nou nan kaye, nan tablo a, pou n vin bay moun yo la, moun yo pa jwenn anyen non. Se Sentespri k fòme moun pou fòme moun. Konbyen moun ki nan sa m di a la? Si n panse nou pral eskatoloji, kwè de. Mwen gen pwojè lontan e mete yon ekòl ekòl piblik isit. Se just pou m montre w ke m vle w etidye. Men si w konte se sou bout krè, bout kay ou gen nan men w lan. Yo pral ba w gwo tèm. W ap vin bay moun yo pou nan cho a moun yo. M te tande yon pastè, m di pastè, men sa sa w ap preche la moun yo pa bezwen bay sa. Se yon etid ou fè. M di petèt nan ekòl biblik, nan etid legliz la, ou vin pran moun yo pa bay moun yo. yo levanjil pou yo konprann, pou yo sove, pou y al nan syèl. Lapè Bondye avè w. Mwen si m vle, si m al fè konkou teyoloji atè, m al pou liv m konnen m konn m gen. M etidye des grands hommes de Dieu. M li Bib, Jenèz Apokalips, Jenèz Apokalips. Gen moun la poko, gen moun la pa konbyen, mwen m li Bib Jenèz Apokalips. Ki vle di m li tout Bib nèt. E pa li Bib fou non, m li tout Bib nèt epi m jwenn anpil revelasyon anndan Bib. Se pou sa, kèlkeswa doktè nou ka kase nan Bib. Paske Bib Bondye pa yon syans, Bondye se yon revelasyon li ye. Konbyen moun ki tande sa m di a la? M se yon bagay ki fò. Bondye pa yon syans. Si w te konnen l pral etidye Bondye nan teyoloji w nan cho. Bondye se yon revelasyon. Bondye ap kite w la la gen yon moun ki pa konn li, li fè l devni yon pwofèt. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Bondye ap kite w la, ou fè tout etid. Epi w pa konn anyen. Epi yon granmoun ki pa konn li, men gon bagay li di w sezi. Paske, Bondye p ap itilize moun paske w ap li. Bondye p ap itilize w paske w al nan lekòl. Bondye ap itilize w paske w kwè, w ap priye, w ap chèche l, epi w ap chèche la sanktifikasyon. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Se pou sa Bondye ap itilize w. Se pou sa gen pastè ki tèlman djab, ou fè yon rèv legliz la, yon bon rèv, li gade w latèt o pye, li di a. Sitou si soulye w chire. Li kontwole di, li menm, gwo nèg ki fo rèv la, li di pastè a, pastè a di, mwen pastè legliz la Bondye pa di m sa ou menm. Bondye p ap pale avè w paske w pastè. Bondye ap pale avè w paske w ap chache l. Konbyen moun ki vle chache Bondye la? Leve men mwen. Ki lè w devni yon bonm, se lè w ap etidye. Ah, m renmen nèg sa nèt. Se lè yon nèg ap etidye, epi l ap kale jenou l, l ap priye, nèg sa tounen yon bonm. Paske, ou ka gen Sentespri. Sentespri p ap di konsa pou w pa di lapapa. Sentespri p ap di pou w pa di lapè. Paske Sentespri entèlektyèl la konte. Fò w al lekòl pou se de bagay w aprann. Sentespri a fòmile w. E pou sa w ap wè nan Actes des Apôtres, nan 4 liv evanjelik yo, w ap wè Lik etan yon doktè, misye plis detaye bagay yo, paske gen yon kapasite entèlektyèl. Trè enpòtan. M ap imajine kòman Pyè fè pa konn li mesye. Jezi di Pyè, Tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. M di tout nèg sa yo nèt mesye, pou se Pyè Jezi pran dirèk yon nèg ki t ap peche pwason. Jezi pa gade sou ran sosyal, li pa gade sou lajan, li gade moun k ap chèche l. Pyè se sa l te devni pami 12 apòt yo. E misye se te fondatè. M te ka di Jezi Kris se le fondatè de legliz, men Pyè se le direktè. Bon diferans ant fondatè e direktè. Fondatè a ka fin fonde bagay la l ale. Jezi Kris fin fonde legliz, men ki moun ki direktè legliz la se Pyè, premye pastè. Nou pral gade kisa k vin pase. Lè Jezi Kris vin ale, li kite Sentespri pou mesye yo, n ap rezime sa, nou pa bezwen rive la. Lè, aprè 50 jou, Sentespri desann, yo di Pyè avèk Jan monte nan tanp lan pou y al priye. Nèg yo jwenn yon kokobe, yon enfim, yon mandyan. Chak maten yo di yo te konn pran enfim sa, vin mete l devan pòt la pou l ka mande moun. Se depi lontan te gen mès sa. Epi, lè mesye ap antre yo vin priye, yo wè moun nan chita nan pòt la, yo di l konsa, Gon bagay mwen vle mesye. Mesye yo di enfim nan gade m nan zye. Sa son pòt espirityèl. Yon koneksyon despri. Pyè ap chèche anndan enfim nan pou l gade èske gon koneksyon antre enfim nan avè l. Se jès m di yon bagay ki fò. M ka vin la m plen onksyon, m lage onksyon la w pa jwenn anyen. Si w pa kwè nan mwen, ou pa konekte avè m, m pral avè onksyon. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Aprann sa. sa pou lavi. Si w pa kwè nan pastè w, menm si l priye pou w, pa jwenn anyen. M ap di w sa ankò, aprann sa. Depi w pa kwè nan moun, li pa ka fè anyen pou ou. Paske menm Jezi Kri, Jezi pa fè anyen pou moun non. Kisa k fè pou moun nan? La? Ah, gade yon gwo bagay. Se pa Jezi k fè anyen pou ou. Jezi di lafwa ta son. La, piske w gen lafwa nan mwen, bagay la nan mwen, w a jwenn li. Men si w pa gen lafwa nan mwen, ou p ap ka jwenn li. Tout bagay Jezi fè pou moun, se pa lafwa wi. Si w ap priye san lafwa, se yon moun ki fè tout jounen an k ap bat tanbou vodou, plim plim. Se sa Jak di wi. Ou pa nan fè anyen k serye. Si w al fè jèn san lafwa, ou pa nan fè anyen k serye. Si w ap viv la nan vèy de nwi san lafwa, ou pa nan fè anyen k serye. Paske m reyalize yon bagay. Pifò moun ki vin legliz yo pwofetize sou li. Ou konn ki moun yo pwofetize sou li papi? Se moun nan van soti lakay li, li di Senyè, men m ap vin nan tanp ou. Tanpri itilize moun devan an pou di yon bagay. Kon w parèt, òm de Dye a di yon bagay sou ou. Ou konn poukisa? Ou te fè yon priyè, Bondye tande l. Si w vin nan kèlkeswa kote w prale nan bay Bondye, priye pou moun nan k devan an. Bondye ka itilize l pou l ba l, pou l beni w. Si w pa kwè nan pastè w, ou pa jwenn anyen. Pyè di, fikse m! Lè yo fikse, yo wè anndan miche gon bagay. Men, gon bagay anndan miche, men sa k anndan miche se pou lajan. Lè yo di misye fikse, misye di, men, kòman m ap mande? Epi se fikse nèg yo di pou m fikse. Miche di gon bagay kanmenm. Gon bagay yon moun di w fè? A monchè. Ou di w fè ou di gon bagay dèyè kanmenm. Se sa misye t ap panse. Li di si mesye yo di pou m fikse l nan je, gon bagay. Yo di l pandan li gade l, mesye yo di nou pa gen anyen pou n ba w. Men sa n ap ba w la. N ap ba w sa n genyen an. Konbyen moun ki gon bagay la? Gon chante k di sa wi. Alò m pa gen lajan pou m ba ou. M ap priye ak. M ap. Yon bèl ti chante. Yon ti chante payas men se yon bon ti chante li ye. Konbyen moun ki tande sa m di a? Gen moun menm si l pa ka ba w lajan, pase l pase lakay ou sèlman, gon aksidan ki bloke. Konbyen moun ki tande sa m di a? Gen moun menm si l pa ka ba w lajan, li pa ka ba w manje. Bonjou di w anndan kay, kòman nou ye la? Bondye beni w, gade, gon batri yo te tann pou ou, yo tire batri a san w pa konnen. Aprann onore òm de Dye. Aprann onore sèvant de Dye. Labib di, sa w simen, se li w ap rekòlte. Bondye se pa yon moun l ap pase pou l beni w. Gen anpil benediksyon k vini sou ou, ou kite l ale paske w maledve twòp. Konbyen moun ki tande sa m di a la? Ou pa jwenn li paske ou maledve twòp. Ou panse w al nan mòn nan, Bondye ap pale avè w nan mòn nan? Gade, ou priye nan mòn nan, ou priye. Bondye gentan ba w repons lan wi. Nan bouch yon moun li mete repons lan. Men se jèn nan k fè l bay repons lan. Men w menm ou kite zòrèy w la, Jezi pale avè m. Jezi gentan pale lontan. Men, se nan bouch mari w li met repons lan. Kounye a lè w sot nan jèn nan, kon w ti fatra atè a, Hey, kòman malpwòp konsa w menm? Malpwòp isi a? M sot nan jèn gade veso sal, bann djab sa yo n ap pèsekite m isi a, se ou k djab la se pa yo. Lapè Bondye avè w! Ou pa jwenn repons lan. Bondye di ok, se nan bouch mari a te. Olye pou di cheri ou pa pale. An se move son fè. Repons lan 3. Konbyen moun ki konprann levanjil n ap preche la a? Konbyen moun ki tande sa m ap di a la a? Ou pèdi repons lan nan maledve. Jèn nan te bon se vre. Men w pèdi l. Repons lan ka nan pitit ou. Gon koze l di w pa menm renmn w konn kòman l fè di w li, men se Bondye k met repons jèn nan nan bouch li. Men w menm, ou kite satan, satan fè w bagay kanmenm pou w pèdi repons lan. Ou menm kisa w fè? Twò entelijan.